Chè konfrè laprès, mwen se enjenyè Daniel Junior. M akonpaye delege a nan sa l ap fè yo paske mwen pèsonèl. M se yon jèn, depi sa k ap fèt nan vil la bon, mwen patisipe. E lè l te gen ide a, depi avan nou t ap prepare dèyè komisarya ki te prepare 18 me a, retire fatra a, li te gen lide a pou l te fè l nan yon pwen e ki bò Batinèt la. Kounye a la, majistra, lòt otorite epi tou konseye l yo, yo di ke vil la ap avanse, inove detanzantan, nan 10 an, nan 15 an, p ap gen Wanament la ankò, ou konprann. Kounye a, yo te chache yon liy estratejik pou yo mete l pi lwen. Yo vin jwenn la Kafou Limena, Tiwo. Bon, se la nou pral plase Byenveni an. Li pa yon bèl antre. Ou konprann, se yon byenveni, sa vle di ke nan tout gran vil nan mond lan, e depi w ap kite yon zòn al yon zòn, yo toujou anonse w sa la. Byenveni a tèl vil, sa. Se sa k fè, nan pano an, ou wè nou mete Bienvenue à Ouanaminthe, la plus grande ville frontalière. Paske se yon travay trè trè teknik nou pral fè, menm ke delege a pa ka bon tèm yo. M panse se yon travay n ap fè nenpòt 50 a 100 a 200 zan. Trè solid, m panse ke se yon bagay nou pral fè pou semèn filant. E m panse si wè mesye yo ap mare poto yo, m panse ke lòt manèv yo menm ap fouye fondasyon an. M panse ke se jis pou nou avanse avan 15 out, nou ta sipoze inogire. Se depi gen mwayen, m swete ke nou tout kolabore, laprès, komite sosyete sivil la, lòt gwoup jèn yo, ke nou tout kolabore pou fè travay la. Se pa travay delege an swa, se pa travay mwen menm pa m, se pa travay Jeff, se pa travay Delex e lòt konfrè a tou. Se travay kominotè, se travay moun Wanament. Ou konprann? Sa vle di ke dè ke nou se jèn, si n se jèn nou kolabore, si bagay la bon, nou tout moun, lè yon moun ap soti nan lòt zòn, a, misye Wanament gen yon bèl vizibilite ki fèt. Depi w ap anonse, kèlkeswa moun k ap vini pou l ap rive nan vil la, depi kòmanse djaz sa l ap wè byenvini a Wanament, l ap di wi m Wanament. Se pa lè l rive anndan vil la, li wè yo di, o, ou Wanament wi. Bon, m panse ke dè demen la ou apre demen, n ap kòmanse avèk travo teknik yo. Nou kòmanse mare fè nan tranche a pou n fè libaj la, epi tou pou n pase poto yo. Se semèn filant n ap fè. M panse pi ta la w ap wè blòk kòmanse vini, se n ap fè avèk blòk 15 vibre. M panse ke lè n fin fè etap sa yo, masonri an, n ap pase nan etap anbleyaj, epi tou monte pawa ki pral ekri lè byenveni an. Epi nou epi randi nou pentire epi tou. Pou pwojè sa koute konbyen kòb? Monchè, pwojè a pa gen yon kou. Nou te fè yon devi estimasyon, men sanble se yon fon ki desène a vis delege a. Sa vle di ke se li menm k ap fè kòlèt de fon, men pa gon fon dirèk. Nou te fè yon devi, men se pa devi a ki respekte pou achte materyo, men se delege a ki fè demach pa l. Nou ka di kòb la ap soti nan pòch li. Nan pòch delege a. Sa vle di se delege a k ka di nou sa, mwen m pa ka di men kote l soti ak kote l pa soti. Ou pale ke se yon konstriksyon dirab, èske nou fè etid kote nou mete la, nou konnen zòn sa, se yon zòn ki abitye kenbe dlo. Depi nan fouy fondasyon an, ou wè te gen konpataj ki te byen fèt. Depi lè wout la t ap fèt, w ap gade la, ou wè sòl la se sòl ki byen byen ranbleye, ou konprann? Sa vle di ke ou wè l konpak, sa vle di ke menm ke gen yon kanal ki pase dèyè do l, e jan n ap fè l la, m panse ke se yon masonri cheni ke n ap fè, li p ap gen kenn domaj. E kèlkeswa te ka gen ewozyon, lòt bagay, gwo van, tanpèt, n ap solid. M kwè nan sa. Ou anonse inogirasyon avan 15 out si pa gen difikilte. Si pa gen difikilte teknik, pèt devi, tout lòt detay yo, m panse sitou pou mwen menm, volonte pa m epi vis delege a tou, epi lòt moun ki nan sosyete sivil la, lè notab, lè jèn parèy mwen yo tou, nou menm, E avan 15 out ap fini. Ay mwen m la, m disponib, m disponib pou fèt. Ay depi sa k ap bon pou kominote a mwen m la. Pano de byenvni sa ap tou gen limyè nou konnen zòn sa se zòn. Wi, m panse ke n ap mete 2 lanpadè. N ap mete yonn nan lòt la. Epi tou, nan zòn estratejik sa kote nou ye nan batiman sa, li toujou trè limine tou. M panse n ap gen kouran ladan. Sa vle di se yon bagay k ap nan fènwa menm. Epi tou, Fe ki pral ekri ki pral ekri yo m panse ke yo ka limine tou. Sa vle di menm ke konnen fe atik ki nan siyalizasyon wout yo, depi limyè a pwojte ladan l, n ap wè. M panse sa. Èske nou pa gen yon plan pou Kafou a lè n konnen dlo a se la l pase pou n fè yon kivèt atè a la? Bon, sa se lamèri, vis delege, delege, tout lòt otorite mwen m disponib. Nenpòt lè yo vle fè kinèt la, mwen m la m disponib m ap ba yo èd mwen, m panse gen lòt enjenyè tou k ap fè sa, paske depi se pou Wanament, se pou nou tout li ye. Mèsi.